Men tou, li konnen m t ap vin la. Ou kwè kilè machin nan tou ouvè? A di, wè machin sa, li otèl, li restoran, li ba, li tout bagay nèt. Menm kòb sòl la m poko fè menm kisa m pral bay timoun yo manje la sa map fè kisa m pral fè la epi men lannwit nenpòt moun m jwenn la map met men sou li la pou m fè kòb sòl la aswè a. Bonswa mesye. Mwen taksi w ap tann? Wi, men m pa gen kòb non. Men se kote w prale menm? La pi devan m ap rive. Men si m pote w. Men se kisa w pral fè menm, kote w pral bay? La m ap rive paske depi maten m kanpe la, m pa jwenn anyen. M pral gad pi devan m wè pou m wè si m jwenn yon bagay. Bon, men gen kote m ka mennen w la wi. Wi, enben ann ale paske mwen menm m pa gen kòb non, m tou di w sa. Ou pa bezwen pè pou kòb la. Di la, gon jan m ap jere sa mwen menm, ou konprann? Enben ok, dakò, pa gen pwoblèm. M t ap vin yon kote avè w avan m al mennen w kote m pral avè w lan. Paske nenpòt ki jan fò m gentan touche kòb moto a, apre sa m al mennen w ale. Paske isi lè moun nan moute moto, ou peye avan wi. Ou di m ou pral kot Bòs Kolibri, m vin la m pa wè Bòs Kolibri non. Non, Bòs Kolibri pa la. Si w wè Bòs Kolibri pa la, garaj lan la. Se toujou Kolibri wi, ou ki reprezante wi. M pa pral antre kote san m pa wè pyès moun. Non, depi avè m ou antre p ap gen pwoblèm. Bòs Kolibri se menm nou menm nan. Ou mèt vini. Men tou, li konnen m t ap vin la. Ou kwè kilè machin nan tou ouvè? A di, wè machin sa, li otèl, li restoran, li ba. Se tout bagay nèt machin sa w gad la. Wi. Sa w panse menm cheri? Ou te mache ak kapòt? Non. Oh! Bon, m ka di non. Kisa pou mache ak kapòt la? Ou mache kapòt ou? Kanmenm moto taksi, konn moto taksi pa janm fè erè sa. M toujou mache ak kapòt mwen. Sa pa tann. Atche! Ou gen rezistans? M pa konnen. Lè fini m tou pa menm gen kòb, m tou grangou grangou m nan la menm. Anmwey, lè m fin fè sa nou pral fè a la, aswè w ap manje wi. Bon, bòs Kolibri, ou wè machin sa? Menm van l pa met ladan l, èkondisyone. Wè kounye w vin la ou jwenn mayegwen. M bòs Defi vin la, semèn k ap vin la pou wè. Friz. Ou moute machin friz deja? Non. Bon, ou pa konn vomi? Ah non, paske si ou pa konn moute l, ou resi, ou lè w vin la, ou moute sa, w ap vomi. Bon, m pa konn moute l, kijan m ap fè konnen si m konn vomi? M pa konn moute l, kòman m ap fè konnen si m konn vomi? Anben, se lòt semèn depi w vin la, w ap moute machin friz lan, pou n eseye w. Di m, ki pòz ou pi renmen nan fè bagay cheri? Hein? M pa menm santi m ka fè anyen la menm. Non, fò w fè wi, non fò m touche wi. Fò w touche? Wi. E vre? Ou konn met kapòt? Bon, mete l pou mwen. Men kenbe l wi, kenbe l.